Martin Benoît, ki lekti w fè de sa k rive Moïse Jean Charles la? M pa gen, bonjou pwofesè Leonidas, bonjou zanmi m, kondisip mwen Youri, bonjou tout oditè, bonjou Romanes, bonjou tout oditè. E m pa gen detay sou sa k rive a, men m toujou di w moun, yon viza oubyen yon kat de rezidans, se yon koutwazi li ye. Moun ki ba ou l la ka repran afè l lè l vle. E m kwè Moïse Jean Charles konn sa, se yon moun politik bokou pli madre ke mwen. E lè blan ba ou yon viza, li ba w koutwazi. E li ka retire l nan men w sou yon senp deklarasyon w fè devan yon anbasad, ou kab gen yon pwopo mal entansyone anvè anbasadè l ki se reprezantan dirèk li nan Pòtoprens oubyen devan yon konsil jeneral li, epi sou senp plent ke l verifye ou pa, yo leve viza a, se yon koutwazi. Se sa k fè fò tout moun toujou fè yon jan pou regle kabann ou lakay ou. Paske jodi a la, depi 72, 72 wi, 50 an, ane sa a fè ke m te gen yon rezidans amerikèn, ke papa m manman m te ban mwen, m te gen 6 an, 5 an. Men sa k rive, m pran yon desizyon, lè m vin kandida, m remèt li. M pa t oblije remèt li non, men m remèt li. Jodi a la, m gen yon viza. Lè l ekspire, depandamman de jan ameriken yo wè m, li ka pa renouvle l. Epi l pa renouvle l. M di l, oke, gen 200 lòt peyi m ka ale. Epi mwen m toujou di moun, lakay ou se lakay ou, se kabann ou pou w ranje lakay ou. Donk bagay Moïse la, m pa gen detay yo. Dayè, m sipoze evantyèlman, yo pa oblije di l non. Se State Department gen twòp bagay, y ap jere afè 200 peyi, yon afè Ikrenn la k ap fatige yo la. M pa kwè yo pral pale de Moïse Jean Charles. Moïse anonse l ap pot plent kont Lèzetazini. M pa konn si l ka abouti ak kèk bagay. Bon, sa pral depann de tretman li jwenn. Paske m tande antrevi, gen tretman l jwenn, wi, si yo frape l, gen lòt bagay li ka pot, men ou pa ka pot plent paske moun nan retire yon koutwazi l te fè w. Ou pa ka pot plent. Donk, mwen m pa konn detay yo, m pa konn kote l te ye, m pa konn ak kiyès li te pale, men si l te nan reyinyon avèk, egzanp, komite Nijerya. Si l te nan reyinyon avèk Boko Haram, y ap poze w kesyon. Si w te ou ale Irak, ou te nan reyinyon avèk Daesh, y ap poze w kesyon. Li di yo poze l kesyon, mande l sa l t ap di a Maduro an 2015, e kisa l t al fè an Afrik, tout sa. Epi l deside di l p ap reponn yo. Donk se pou sa yo pran. Yo pa gen dwa poze w kesyon paske w te pale avèk Maduro. Men Maduro, pa bliye li menm Maduro, li genyen, li gen pwoblèm pa l l ap jere avèk ameriken yo e misye enkilpe Ozetazini pou trafik dwòg. E 2 neve l yo e neve madanm li ki nan prizon dayè e a Miami. 2 neve Maduro yo. Ke nèg isit te bay. Ke nèg isit te bay. Donk fò nou klè sou sa. Donk mwen m pa konn dosye a, ou konnen mwen menm m renmen byen e m te kab di w la dokimante lè m ap pale de dosye. Se bon dosye m pa konn, se bon dosye m pa metrize. E Mon Moyiz la li fè fwa an atandan ke anbasad la an Ayiti. Se State Department pral pale de bagay sa. Anbasad Ayiti ka deside pale de li, li kab gen enstriksyon tou pou l pa pale de sa. Trè byen. Antouka, ban m ale nan politik la piske se avèk premye minis la m ye la. Men, pandan tan sa, senatè Latortue. Yè, m espere ou t ap tande Fritz. Ki se zanmi fiti premye minis la. E zanmi w? A wi. Wi, e zanmi. Nou te lekòl ansanm. Wè laj nou. A! Senatè Latortue, m resevwa Edgar Leblanc avanyè, m resevwa Fritz Jean yè. M espere ou tande yo pale de sa yo genyen nan pwogram yo, kòman y ap abòde pwoblèm yo. Pandan tan sa, gen yon akò Penn Montana. Donk, nou antann nou sou sa, kisa n di nan Penn Montana, si tout fwa swa X, Y ta rive pran pouvwa a? Trè byen. An atandan m pale a premye minis la pou m konn sa l pral fè li menm. E se poutèt sa mwen sot di w se Steven Benoît, senatè Benoît e premye minis nou. Paske nan sa nou siyen an, nan Penn Montana, On se met d'accord sur le choix du Premier ministre et choisi par Montana. Sur le Premier ministre choisi par Montana. Sa di ke nan pwosesis Montana ap fè a, premye minis k ap soti a, ebyen, li an menm tan, li premye minis Penn tou. Trè byen. Donk, sou kesyon primati a, se Montana ki fè le pwosesis. E nan sans sa a, sa fè ke kesyon sa a li enterese n pou n wè kiyès y ap chwazi, paske nou menm nou dakò avè l, san nou pa nan akò Montana, men akò ke nou siyen an ladan l. Ki è kontrè pou le prezidan. Prezidan ke y ap chwazi a, l ap vini on manm nan konsèy prezidansyèl la, daprè akò la. Donk, sa vle di ke se de ka diferan e nou menm nou dakò e n ap swiv kesyon primati a, e se petèt sa n te di nan kesyon sa a, e ou gen on moun tankou senatè Benoît, que je connais, ki se moun dosye menm jan avè m, ki gen yon pakou, mwen panse ke li genyen kapasite pou ke li fè travay sa a, e nan PEN nan nou pa gen pwoblèm a sa. Paske Montana te gen dwa chwazi yon moun, epi nou menm nou di moun sa a nou pa dakò avè l. Men nou menm nou kwè ke jodi a gen yon figi ke nou dakò. Men o nivo di konsèy prezidansyèl, e m ta renmen moun yo byen konprann le konsèy prezidansyèl. Konsèy prezidansyèl la, li gen 5 moun ladan l. On moun delege pa Montana, selon pwosesis ke Montana ap fè la, en, on moun delege pa PEN, ki gen yon pwosesis dasanble jeneral li oblije fè, on moun delege pa le pouvwa an plas ou lakò di 11 septanm, e 2 lòt moun, don yonn de dyaspora e yonn de sektè prive. Se yo menm, antre yo, ki genyen dè règleman, dayè, m kwè ke jodi a l ap soti, ki pwal detèmine kisa k ap kowòdonatè a, kisa k ap prezidan konsèy la. Yo gen dè règ. Ah, dokiman, règ la ap soti. Wi, yo soti jodi a. Ah, ok. Mwen genyen l nan men m. Oh, w a fè m jwenn li. Oh, enpòtan. M ap travay sou li. Okontrè, nou gen reyinyon nan PEN nan pou nou gade l anvan n al chita a Montana, paske fò gen dè règleman byen presi ki di kòman konsèy la fonksyone, ki wòl yo, ebyen ki wòl manm yo, kòman yo chwazi prezidan an, ki wòl yo pa rapò a òganis de kontwòl la, kòman yo boule a premye minis la, e ki responsablite ke yo gen. Mwen, m panse ke papye sa a li ekstrèmman enpòtan, e jodi a, se sou sa ke nou pral statye avèk biwo de swivi a, piske yo soumèt nou l depi yè, e nou menm nou gen de kòmantè ke n ap fè sou li. Donk, m ap di moun yo ke, e kesyon de akò PEN Montana, bagay yo klèman delimite. Yo klèman. Le premye minis k ap chwazi daprè la pwosedi Montana, se le premye minis de lakò, se li k ap vin premye minis, e seli k ap chwazi pou prezidan, l ap vin yon manm nan konsèy prezidansyèl la, e gen de règleman ke avan eleksyon menm, y ap fè pou nèg ki al nan eleksyon an tou konnen men kote l ap tonbe, paske nou dwe. Pou l pa pete koken. A wi, pou l pa pete koken, ou konnen an Ayiti nèg yo trè koken, nèg la nan tèt li, li ka tande li pral pou l prezidan, epi nan tèt li, li gentan derape alò ke se yon estrikti. Donk Youri, papye w ap antann ou, m espere jodi a avèk BSA, li pratikman enpozab o prezidan de Montana e o zot, e o kat ot prezidan. E o kat ot prezidan. Trè byen. Alò, e o kat ot manm. Kat ot manm, wi, kat ot manm. Paske se yon papye ki se yon pwotokòl an anèks a sa nou siyen an. Paske lè yo te di konsèy prezidansyèl, fò w te defini l. E se poutèt sa, se avan eleksyon an pou ke yo soumèt li jisteman a CNT pou ke yo tou konnen ke pa rapò a akò ki siyen an, men kote moun ki deziye kòm prezidan, men nan ki estrikti l ap vini pou l fonksyone antan ke laprezidans. Trè byen. Èske pou premye minis lan, senatè Benoît, fèy de wout la, l ap aplikab? Bon, se premye minis lan e prezidan an ki pral aplike l. Mentnan, èske gon. Premye se konsèy prezidansyèl la. E konsèy prezidansyèl la. Wi, mentnan kounye a lè sa a, èske kòman amoni an pral ye? Piske se kat. Papye sa a pral di mwen, m sipoze. Men premye minis lan, sa di ke nou menm, konstitisyon e lwa an vigè yo bay prerogativ premye minis lan, yo bay prerogativ prezidan. Premye minis lan gen yon seri de bagay espesifik a li menm. Ase souvan, Senatè Latortue avè m, nou menm ki konn konstitisyon an pa kè, ki konn lwa yo pa kè, se nou k t ap fè lwa yo. Nou, ase souvan, prezidan, kòm l al nan eleksyon avèk popilarite ou pa, misye di, a, se mwen k chèf, se mwen k nome e mwen k dezine premye minis. Men le premye minis, li pa menm depann de prezidan, se l gen tach byen espesifik ki pou l fè. Konstitisyon 87 la pa janm respekte paske yo pa janm bay premye minis lan pouvwa ke l merite. Men, mwen menm a Youri, nou konnen trè byen pouvwa premye minis lan te trè etandi. E Youri, m pa konnen, w ap kandida pou PEN? Non, paske m tande senatè Lambert di l pa enterese ankò a fè pati de kolèj la. Non, m p ap kandida pou PEN. Wè, m panse ke lè w devan lasèn konsa, ou pa bezwen kandida, w ap pwoteje estrikti a. An, pwofesè Leonidas? N ap voye yon bon kandida pou nou. Èske w ap voye yon bon kandida? Non, nou bezwen moun. Atan. Nou bezwen de moun. Mwen, se sa m pral di. Mwen, m panse, an, pwofesè Leonidas, pa gen pwoblèm. Men nou bezwen de moun paske apre sa, si Ariel pa vle deplase, pral gon, apati de 7 fevriye, si l pa deplase, se la, wi, ke kòmanse la mobilizasyon. Se pa avan, non. Jiska prezan, nou nan yon sitiyasyon de konsansis. N ap chèche konsansis. Men lè n fin gen figi yo ki kanpe la, oke, e ke jisteman, Ariel li pa vle fè konsansis, a, lè sa a pral gon mobilizasyon jeneral. Non, il va sortir. Ariel ase entelijan pou l konnen quand la table est desservie, il faut se lever. Mwen menm, mwen konvenki, avant le 7 février, il prendra la grande porte. Il sortira par la grande porte. Senatè Benoît, Romanes, gen moun ki panse ke se avan 7 fevriye. Non. Jisko 7 fevriye, on termine le processus. Le consensus. Ok? Il y a aucun mot d'ordre qui a été lancé. N ap fini konsansis la, paske nou kwè ke jodi a, solisyon ayisyèn nan, se sa depi lontan ke Montana Penn t ap chèche. E se poutèt sa yo pa t al nan Ariel. Donk jodi a nou rive nan yon pwen, fò ke nou jwenn li, men si yo pa jwenn apati de 7 fevriye, ce sera la crise. Gon rankont m aprann ki gen pou fèt la, m pa konn si apremidi a oubyen demen, Montana e, bon, se SDP, Ariel, PHTK, Sena. Ou okouran de rankont konsa? Non, m pa okouran de li. M pa okouran de li. Non, m pa okouran de li. Bon, ann kite nèg k ap fè rankont fè rankont. N ap kite yo fè rankont lan? Wi, ann kite rankont fè rankont. Senatè Benoît, chèf de gouvèneman, ki priyorite w jodi a pa rapò a peyi a? Bon, la priorité des priorités, pa bliye, m p ap pot dosye Benoît, m ap pot dosye Montana. Gon konsensis nan Montana ki jwenn deja, la priorité de, m sipoze ou li aks pwogramatik yo, e la feuille de route ap sòti talè. M poko genyen l nan men m, si m te genyen l, kou m genyen l, Romanes ou konnen w ap genyen l, se pwofesè, pa gen dokiman m pa genyen, m pa pataje avè w. Ou dakò? Menm si w pa reponn telefòn mwen. Non, ou konn kòman lakay, ou konn kòman lakay la ye, ou konn kòman, ou konn kòman lakay ou a ye anwo a. Ann kite sa, n avanse. E, m ap, fèy de wout la, m ap tann li, ki pral pli eksplisit, men nan sa nou gen la, nan dokiman Montana ki gen 16 paj, 106 atik la, la priorité des priorités se la sécurité. Bon. Nou konnen jodi a la, peyi a, e erezman. E sou sa m te renmen nou, wi. Wi, wi, paske ou gen 2 nèg ki veritableman dada yo se sekirite. Bon, mwen, m toujou di nèg sa, m se yon espesyalis an relasyon entènasyonal avèk opsyon sekirite e defans nasyonal. Senatè Youri, depi petèt 10 an, pasyone de sekirite, ann avanse. Se sa. La sécurité, priorité. Se sa. N ap kòmanse l, n ap defini l kijan, paske la kounye a, ou se yon chèf de gouvènman, ann di w premye minis demen maten, fèy de wout la di sekirite, sekirite a n ap kòmanse l kijan? Se sa. Alò, la bonne nouvelle, c'est que le chef de gouvernement, c'est aussi le président du Conseil supérieur de la police nationale. Donk, pwal oblije, jodi a la, ann klè, ou gen yon CSPN, tout manm CSPN yo genyen des suspicions sou tèt yo. Verifye ou non verifye nou pa konnen. Gen youn yo di X, gen youn yo di Y, tout lè 5 manm yo genyen sispisyon lejitim ou ilejitim sou tèt yo. Premye bagay ou pral bezwen an, chèf gouvènman an, e nou espere prezidan yo, oubyen konsèy la pral kite chèf gouvènman an ki chèf CSPN nan fè omwen rekrite oubyen chwazi vis prezidan CSPN yo, ki se minis jistis, minis enteryè. Si ou nèg chèf gouvènman, yo enpoze w 2 minis sa yo, ou mèt tou bay demisyon w paske e priyorite nimewo 1 ou p ap kab takle l. Donk, m tou di w, mwen minis, m gon negosyasyon pou m al fè avèk konsèy prezidansyèl la pou omwen 2 moun sa yo mwen pou nome yo. Lè m fin nome 2 moun sa yo, kounye la, fò m chèche yon bon sekretè deta lasekirite piblik. Lalwa pa di fòk li nan CSPN nan non, e pa sa Youri. Men, ase souvan, li anndan. Li la, li la kòm yon sekretè. Li la kòm yon sekretè, e le secrétaire exécutif se le chef de la police. Konprann? Donk, 5 moun sa yo, nou pral oblije travay an sinèji, se yon ekip l ap ye. Youri konnen kòm ansyen ofisye lame, kòm ansyen chèf USGPN, konpetans yo la. Gen anpil ki dekouraje paske yo te vin wè yon leta delenkan, lapolis etè sistematikman politize. Donk moun sa yo, e ou wè nan dcpj tou lòt jou a moun ki t ap fè ankèt nan asasina prezidan an, gen ladan yo ki pran presyon kite peyi a. Donk, kounye la, a yon Steven Benoît, ann ta di Youri ta minis enteryè m oubyen minis jistis mwen, ke Youri hotman kalifye, ou pa konnen. Non, m p ap la, yon konseye, yon konseye. Bon, ann di Youri konseye m, paske m gen moun k ap travay sou dokiman pou mwen, e Youri se youn nan moun ki vle dokiman. Ann di Youri bò kote mwen, epi polisye yo wè, a! Steven Benoît gen Youri, m pran egzanp nan, minis enteryè, epi m chèche yon lòt moun, e Rebu, oubyen Kolonèl Cantave Neptune, minis defans. Ou konprann? Nou gen 2 moun sa yo. Moun ap di, e! A nèg sa yo bagay la chanje. Ou pran Andresol, sekretè deta sekirite piblik. Egzanp, m pa pale Andresol non. Li pa di m site non l. Epi nou pran yon moun, m pa konnen, yon moun chèf polis. Yon moun. Moun nan di, a! Gon lòt mesaj, gon sinyal ki lanse. Se premye bagay la, se wè sinyal yo, se yo k pi enpòtan. Otomatikman, ou mete polisye yo an konfyans, yo di, a, pa gen politik la, se moun ki konn sa y ap pale a ki la. Dezyèm bagay, lè gang. Ban m di w yon ti bagay. Epi yonn nan bagay ki pi enpòtan ke ou menm ou reprezante, sa di nèg ki premye minis la, li koupe fache a bandi yo. Sa vle di ke dè ke se senatè Benoît, moun yo si ke pa gen pale avèk bandi yo, pa gen voye kòb anba. Sa vle di, mèt asire m ke lè m di sa, m pa pale de Steven Benoît zanmi m ou etsetera non. Sa di peyi a asire l ke premye minis lan, li pa nan voye kòb lannuit. Non, Leta, Leta koupe fache. Se premye bagay ki enpòtan. Dezyèmman, se sa senatè Benoît ap pale a, les signaux yo anvwaye. Men, paske si pandan se tan ou mete yon nèg ap travay, epi le swa w ap voye kòb ap bay, nèg la p ap okipe m. Egzakteman. Ou konprann? Non, tout polisye k ap tande la, 16 mil X yo. Ou mèt kontinye eksplike jan w ta pale a. Wi, alò 16 mil polisye yo, otomatikman ou mete l an konfyans. E gang nan li menm, li an, antre giyimè, dekonfyans, li di, woy, nou antrave. Nèg sa yo, e pa wè, m pa di Steven non, m pa di nèg sa, m di nèg sa yo oubyen moun sa yo, paske nou kab gen yon minis jistis fanm, paske gen konpetans. Premye bagay ki pral rive, e wè videyo, samdi m t ap pale sa avè w, wè videyo k ap pase an bouk, mwen m ap ale nwa yo, gon bagay ap pase mwen menm ou menm avèk André Michel, k ap kritike, ki di nou pral restore sekirite, mwen kanpe dèyè l. Wi, men nou, lè Jovenel ale, lè, si nou pouvwa. Se sa, men si w ba w pouvwa. Se sa. E m te di ensekirite deta, se gang yo ki mete l, leta ap finanse, ap ame, ap bay gang minisyon. On fwa tranzisyon de ripti koupe fache a mete an plas, gen nèg k ap di chanje metye. Ou gen yon lòt pousantaj ki pral fè wòklò, kòm dabitid. Li gen 2 bagay k ap rive l. Li pral remèt zam yo, si l vle, epi l pral nan prizon pou vyòl, tiri, masak, eksetera. 2, w ap gen yon pousantaj ki deside goumen. E pa de e goumen li ye tonton, m ap di e goumen li ye tou. Epi n ap batay. Epi n ap batay, n ap bat. Leta toujou genyen an final. Pa gen gang ki pral bat Leta ayisyen. Lè konpetans son la. Menm moun ki te goumen an 2006, 2007 pou te elimine, eradike konplètman kidnaping ki te fè se yon move souvni lwenten li ye a, moun sa yo la. E si gen kèlke ekspè etranje ki vin bay kout men, tan mye. Si entènasyonal la di l p ap ede Ayiti, n ap wè si se zanmi nou yo te ye tout bon. Nou gen konpetans la a pou nou takle fenomèn ensekirite a, paske mwen, mwen di l, men voye videyo a, yo pa pase tout videyo a, yo di si Jovenel pa la, se pa sa m te di. M di Jovenel reprezante le pouvoir PHTK. Se misye ki emanasyon pouvwa a e misye ki chèf rejim nan. Apre Martelly ki te veritab fondatè e chèf rejim nan. Donk nou di lè moun sa yo pa la ankò, gen yon lòt gwoup moun ki vini, wi n ap kraze pwoblèm ensekirite a nan kèlke tan, moun ap kab travèse Matisan pou y al lakay yo. Sa mwen di l, mwen kanpe dèyè l. M pral poze kesyon sa, senatè Latortue ap reponn li, ou menm senatè Benoît tou, w ap reponn li. Fiti premye minis, si w pase. Si m pase. Mwen menm tou konsidere nèg ak zam yo kòm 2 viktim tou. Lè yon nèg pot zam nan ba yo, swa yo te ka di yo pap pran l, men se yo k ap touye moun nan, men si nou tout ap di chak jou yo pa vwayaje, yo gen yon zam 7, 8 mil dola ameriken nan men yo, yo pa gen kòb pou y achte l. Radio Mega. Ann ta di nou desann nan katye popilè yo, al pale avèk yo oubyen al mete dè akonpanyeman sosyo pou yo, Men e nèg kanlè yo? Nèg kanlè k ap ba yo zam ki pral achte katouch pou yo yo. Sa n ap fè ak yo? Senatè Latortue, Senatè Benoît aprè, fòk omwen m gade sa a. Pa ti gang nan atè a non, gwo gang kanlè a. Sa n ap fè ak yo? Ban m di w yon bagay. M panse ke Senatè Benoît sot pale, mwen te pwopoze yon plan sekirite. E si l premye minis m ap byen kontan paske m konnen premyèman l ap tande. Men dezyèmman ban m di, m te di yon bagay pi fasil. Ou wè se ameriken ki te fòme SWAT team. Li gen anviwon 70 a 80 moun men apre 25 an kò a prèske delese. Men SWAT team lan se li ki te inite anti gang lan, se li ki te inite anti teworis la. Bon, jodi a menm si yo pa t vle rantre nan plan nan, yo gen dwa refòme SWAT team avèk 300 moun. Fè l jwe wòl li a, ba l ekipman, wè, ba l ekipman, ba li materyèl ke l bezwen, bay nèg yo frè ke yo bezwen, e nèg sa yo ka fè travay la. Donk, m senplifye l si ke se pa nan plan pa m lan ou vle rantre, paske jodi a gon inite ki konn fè travay sa. Se sa. Se sèlman l bezwen ekipman, tout bagay. Mentnan, anndan inite sa. Se Gouden isit toujou, ki te premye kòmandan yo a, se Gouden. Se Gouden. Il est mort, il est mort. Il est mort. Il est mort. Mouri? Oh, ok. Men, kounye a, e Romanes, se anndan inite sa yo tout repons yo ye. Wè anndan inite antiteworis, antigang yo, toujou genyen 3 eleman. Lentelijans, lenfiltrasyon e lekonba. Entelijans lan, se yon inite ki fè travay ke w di a. Li fè travay ke w di a dan le sans ke l al, li pale a moun yo, pou l konnen, jisteman, li mande yo remèt zam yo. Li pale avè yo pou l konnen sous kote yo soti, ni nan pò, veye tout kote. L arete nenpòt kiyès, menm si w te prezidan de la Repiblik, Ok? Se premye travay inite sa yo fè. Lè w konfye l a ministè enteryè, l politik. Lè w konfye l a de nèg ki pa teknisyen, li politik, nèg sa a kache non yon moun, li pa kache non lòt. Dezyèm travay ke inite sa a fè, se lenfiltrasyon. Mentnan ke gen de nèg ki pa vle remèt zam, yo poko livre konba. Yo enfiltre pou yo pran nèg sa a. Yo evite kolateral. Pa egzanp, nan zòn nan gen 2 nèg, se yo ki di ke yo p ap remèt zam lan, yon enfiltrasyon ka fèt, e gen 12 fason ka fè enfiltrasyon. M pa bezwen pale de li la, se bagay teknik. Yo pran moun ki pa vle fè l la. Twazyèm lan ki konba a, se lè nèg sa a di, bon, m defye Leta, m p ap remèt nèt, m p ap remèt zam, epi lè sa a, Leta goumen avè l. E Leta ap genyen kanmenm. Paske se Leta jodi a, m pral di w yon bagay byen. Lè w gade. Non, n ap pale, se sa fè m di w Leta ki koupe fache a. Mentnan, ban m di w yon bagay byen. Ann desanm lan, ann gade byen. Si nèg yo depanse 1 milya de goud, ou pa wè kote l pase, nan asenisman, nan tout bagay. Men se 10 milyon dola l ye. Èske w konnen jodi a la, 10 milyon dola sa a te ka remete SWAT la sou pye? Hein? Li te ka remete l, li te ka ba l ekipman apwopriye. Ekipman apwopriye a, fò m di w la wi, 5 bon blende, 2 elikoptè, dwòn, hein, epi l te ka akonpanye marin nan, piske an jeneral marin nan te ka vin an sipò avè l. Jodi a, si nèg yo te fè kesyon sa a se priyorite, bagay sa yo t ap gentan fòme, alò ke chak kou m tande nèg yo ap pale, dirijan k la yo, o blan an poko vini. Alò, sa egzakteman blan an ka fè a, se mwayen dacha ekipman ke nèg yo genyen, men yo depanse l on lòt jan. Donk, ceci c'est pour te dire que le Premier ministre qui est le président du CSPN, li monte estrikti la e travay la fèt. Li pa menm bezwen konfye lapolitik pou di ke, e dizon, m pral dèyè Jean, m pral dèyè Jean. Je ka di a, se paske misye pa byen ajan. Konfye l a inite ki anti-teworis la, anti-gang lan, ki gen 3 misyon, lentelijans, lenfiltrasyon e le konba. E m asire w travay la ap fèt e w pa bezwen ameriken pou sa. E se poutèt sa gen de lè nou tèlman vin piti nan peyi a, tou sa n ap fè, n ap tann yon blan. Kòmsi se yon bagay anraje wi. Tou sa n ap fè, n ap tann yon blan. Se pwòp dirijan sousou genyen yo wi. Tout sa w ap fè, e menm lè blan fè yon bagay ki pa bon avèk yon Ayisyen, dirijan ki la a pa vle pale. Wè, menm pou di ke trètman an pa bon wi, paske li pè pou yo pa retire l. Donk, nou rive nan yon nivo, nou pèdi tout kapasite nasyonal nou, nou vin dè souzòm, e m panse, yon premye minis ki la, ebyen se konsèy sa n ap ba li pou l monte estrikti a. Lesansyèl, li gen dè reyinyon ebdomadè pou l jwenn rapò, pou l fè kontwòl, pou l gade tou si pa gen devyasyon de liy lan, pou l gade rezilta e pou l konn kòman, si pou l ranfòse l oubyen pou l kite l mache. Trè byen, Senatè Benoît. Èske w tande rezime konseye m nan? Wi. Donk, wè jodi a la, non, wè jodi a la, men se fò n di l wi, pwofesè Leonidas. Lè w gen dè enkonpetan o timon dè zafè, le CSPN aujourd'hui, ce sont des incompétents ladan l. Fò n di l, ce sont des incompétents. Èske se enkonpetan yo pou yo fè yon chwa pou yo jan yo ye a? Non, yo pa, yo pa, yo enkonpetan la matyè. Yo enkonpetan la matyè. Moun nan gen dwa bon, non, moun nan gen dwa bon nan yon bagay. Wi, men w gen dwa enkonpetan, ou rele moun ki konpetan. Wi, men ou pa ka enpwovize. La mauvaise foi est là. Non, li pa konsa, pwofesè Leonidas. Wi, men ou pa ka konpetan pou rele yon moun ki enkonpetan. Ou pa ka enkonpetan pou rele yon moun ki konpetan. Si w enkonpetan, ou pa menm jije. Si w trè enkonpetan, ou pa menm ka jije konpetans. Kareman, l ap Epi pa bliye non, yo gon fèy de wout. La fèy de wout se garder le pouvoir à tous les prix. Organiser des élections pour que le PHTK se renouvelle en PHTK quatrième version. Se sa plan ye. Exact. Mesye wè nèg la di w, e Ariel di w, li menm gon grenn bagay ki nan fèy de wout li, se fè referandòm, fè eleksyon. Ariel konnen byen pwòp wi, ke l pa ka fè eleksyon. Ah, yè Ariel di l pa nan akò wi. Li di l pa nan akò. Wi, li di l pa nan akò, men pa okipe l. Yè l te nan Sena, wi. Wi, li di nan Sena, li di l pa nan akò. Wi, bon dayè wè sa m ap di w. Non, nèg 11 septanm yo. Wi, men gade pou w wè. Radio Omega. Bon. Aton misye te pale nan sena nòmalman si te gon sena fonksyonèl se se entèpelasyon voye l ale wi. Si te gon sena k ap fonksyone si te gon palman se entèpelasyon paske ton misye sèlman devan sena li t ap entèpelasyon tout swit. Ta gon moun la ta gon Youri Latortue la ki te nan palman an li t ap annik ekri tout rapidman sou fèy papye blanch entèpelasyon sou plas epi tou voye l ale avèk ton misye a. Paske se yon vyolasyon flagrant de la constitution et des lois du pays sa misye ap di l ap fè yo wi. Kiyès ki bay misye manda pou fè referandòm? Li di se nan eleksyon n prale, p ap gen anyen 7 fevriye, li pa ka konvoke, tande, ann klè, premye minis pa ka konvoke le pèp an sèkomis. Sa se youn. Premye minis pa ka monte konsèy elektoral pèmanan ou pwovizwa. Wi, men apre 7 fevriye, l pa premye minis. Premye minis pa ka konvoke yon asanble konstitiyan. Nan tèt pa Ariel, apre 7 fevriye, l pa premye minis. Ebyen, sa l ye? Li prezidan? Bon, li di pa gen okenn prezidan k ka vin nan palè. M pa kwè l ka di sa. Fò l koyeran, wi. Erik di afè l, fò l koyeran. Non, fò l di l, fò l koyeran. Donk, mwen menm, Ariel, menm tweet ki te mete l la, se menm tweet la k pral fè l ale. Mwen menm, onètman, pou laj Ariel, pou pase Ariel, pou sa Ariel fè nan peyi a deja, mwen menm mwen konseye Ariel. E l ap tande la. Maten an, maten l manke kraze ti moto. M te sou motosiklèt, m pral nan lòt radyo, paske trafik la te rèd, epi pou wè kòtèj la k ap desann. Epi, vwala, se yon ansyen premye minis ki manke frape motosiklèt nouvo premye, nèg ki pral ranplase l. Men, ou te kostime w sou moto? M kostime. M pral nan yon randevou, m fè 2 zèdtan nan trafik sot lakay la pou m rive kote m pral, lè m pa rive, lè m rive nan Petyonvil la, monchè, m di, ou konnen m rayi anreta. Donk m pran moto m rive. Donk m tou di w nèg ki pral minis mwen tou, w ap oblije pran moto si w pa sòti lakay ou alè. M fèmen parantèz la. Donk, pou m reponn kesyon nan, Ariel se deja le passé. Montana a tou prevu, kounye a nou vin gen penn ankò avèk tout talan ki gen nan penn nan, ou sot tande talan k ap pale la a. Paske ou pa ka enpwovize. Ou wè agrikilti, Youri p ap pale d'agrikilti. Non. Youri ka pale de fèm li an, kounye a l ap pran ekspètiz nan fèm nan, men e pa Youri k ap jere fèm nan non, gen agwonòm k ap jere fèm nan. E pa Youri non, sa Youri te konn afè poul, li te etidye afè poul. Se yon jesyonè m ye. Se yon jesyonè Youri ye, menm jan se yon jesyonè m ye. Men antanke jesyonè, fò w kab antoure w de talan apwopriye pou chak domèn. E diplomasi, sa se domèn mwen. Lit kont lakoripsyon, se domèn mwen. Se domèn mèt la, se domèn yon pakèt zanmi m genyen. Non men gen moun, men plen moun. Non, li manke pou l pa anyen, se pa gouvènman sa k ba l bagay. Non, misye ap yon bagay nan peyi a. Misye yon bagay. Misye yon bagay deja nan peyi a, men talan.